Fè pil gang yo replay, replay, replay. Big up tout gang mwen yo, kijan nou ye? Antouka, m espere nou byen. Jodi an mwen vin ak yon nouvo videyo, mwen vin prezante nou yon lòt trapè nan Echemay la. Mwen pote tout enfòmasyon konsènan atis la pou nou, san nou pa pèdi tan, ann antre nan videyo a tou dwat. Gwo bouda, nou kwaze fouba, tout atis yo te la. Nou retounen apre poz la, nou vin ba w tout detay konsènan atis sa ou dwe konnen. Pa bliye, nan moman an se trap k ap mennen, se youn nan pi bèl tandans ki genyen nan mizik la. Kounya ou menm ou gen kòm devwa pou pran ti chèz ba w epi chita pou w ka konnen atis lan byen. Trapè, fatra, santi, kadav, atake, ou ka. Watson Pierre ke nou tout konnen sou non Wizy Chiko, misye fèt 30 mas 2000 nan Solino, men misye grandi Kafou. Jan nou ka wè la, misye gen 21 an sèlman, l ap viv ak manman l, papa l mouri, se sa k fè nou pa pot twòp detay sou li. Aktyèlman la, li lekòl toujou. Daprè atis la, li se sizyèm pitit nan fanmi an, men nou pa ka detèmine ki plas li ye. Sa fè nou konnen, sa k fè l antre nan mouvman an, se paske li renmen l e li gen talan pou li, se sa k fè l fè l. Li fè aparisyon l nan mouvman an an 2015, li pa t fè mizik solo e li te tou antre nan gwoup pa l. Atis lan se Mouchwa Jòn, m kwè m te pale de li. E m ap fè yon lòt videyo pou m pale nou de Mouchwa Jòn nan plis. Gen kèk bagay m pap di nou, men se pa nan bouch mwen n ap konnen, atis la nan menm gwoup ak Ti Pap Kalash Macho Gang. Jan m di nou an, atis lan pa gen mizik solo, mwen kwè tout mizik li yo se feat. Men m pap fè djòlè pou atis lan, pito m kite nou dekouvri vibe atis lan. Atis lan rèd anpil, m ap kite nou tande pou n di m konbyen nou t ap ba li sou 10. Ann al tande vibe atis la. Tou manchèt la li la fè sou rive devan bawon jete dlo m rele w ou pa lòt kon ti bèt bese do m se lo w pou lòt nan gè a bourik mwen m ap rache kou nèg vin sou mwen yo di m gen yon gou m konn goumen nou mèt voye bal vin sou mwen on kamera sou tèt la ba l yon pik la misyon pou pita yo di w tout kote se weya chode nan street ap pote bereta street la pa konn sa kòd la pa konsa si m pa di w pap konnen menm. Gwo dwòg, n ap fimen bòz e non. Y ap fè fo pa mwen tèt chaje boutèy yo la mwen yo pè kage. Tout dope yo la fò pa retade. M egare, pye m mele. Nan dwòg ledi a m pran 12 ba. Nan dwòg ledi a m pran 12 ba. E pa pou krak e pou frap. Vin pran dil la nan menm si w kapab. Sistèm lan raz e pa blag. W ap pran bal nan kòlèt tankou krab. M leve defi sou do m nan foul fè loupin sou kou m. Pa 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 pa, kaka k ap fèt, yo pa ka defèt. Sa God la fè, menm, menm, sa macho fè, yo p ap ka refè. Gang, gang. Atis la gen ti surnom ki rele Zine, mwen te manke bliye di nou sa, men m pap baw manti, mwen fyè pou m di nèg yo se nèg Kafou paske nèg yo rèd anpil, antouka wa di m sou 10 konbyen w te ba yo, gen lòt track toujou, banm fè w tande yon ti bout ladan yo. Nan kouri vire pran nan kou balouzi Transfòme m pa nan jalouzi Wizi zine zine Fè pil gang yo replay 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 Chape sou do an ma bla Bok Nèg k ap douko e pa bla Bitch Kamikaz sou flow e pa blag Boom M ap voye to a e pa bitch Bitch Depi chaje wi li pa snitch Dop Trapè Fatra Santi Kadav Atake m Ou kada atake m Nou pa fè fo. Se jan m di nou an, atis lan dope anpil, atis lan rèd anpil e m pap ban nou manti, m vle nou tout di mwen sou 10 konbyen nou bay atis la. Ofisyèl Kafou Track ap remèsye w dèske w te ret gad videyo a jiska lafen e m pap ba w manti ou pap regrèt paske n ap pote anpil detay pou ou konsènan atis yo. Bye bye, n ap wè ankò nan yon lòt videyo, yon lòt emisyon pou yon lòt atis. Pa bliye abòne, kite yon like sou videyo a si w te renmen. Si w ta bezwen yon feat avèk atis la, pa neglije ekri m sou nimewo k ap pase sou ekran an. Pataje l ak zanmi w yo pou plis moun ka wè videyo a. Tchaw, a la pwochèn.